Bon, kijan nou ye, sa k ap fèt? Nan videyo sa, m panse ke mwen pote anpil, anpil, anpil fòmasyon pou nou. Paske gen yon pakèt moun ki t ap tekste m, ki t ap di m konsa, kijan yo ka fè pi achte an Chin. Epi, bon, kounye a la m deside pou m fè yon videyo pou m moutre nou kijan pou nou achte an Chin. Ban m di w, sa m pral moutre nou nan videyo la, se fason ke ou ka itilize pou achte gwo stock an Chin, ok? Ou ka achte, si w bezwen fè biznis ou, ou bezwen achte, ou ka fè, si w bezwen fè biznis, pa egzanp, biznis selilè, oubyen ou bezwen vann perik, oubyen kenpòt pwodui ou bezwen vann nan, ou bezwen achte gwo kontenè, se menm fason sa ke m pral moutre w lan la, ke ou ka itilize pou achte an Chin, ok? Sa vle di, pa gen anyen ki pou di w lòt, m te ka di w ki, bon, jan m ap moutre w li a, lè w vin konnen l, w ap wè se pa yon bagay ki difisil, se yon gwo, gwo bout, yon gwo bagay ki mande w anpil travay. Bay ki jan m te ka eksplike sa. Ok, m pral eksplike nou byen, byen, byen de A a Z, dekwa pou nou ka byen konprann, ok? Se pou sa m ap di nou, chita byen epi ouvè zòrèy nou, byen tande, dezole, byen tande, epi sa m ap, e eksplikasyon m ap ba nou an, dekwa nou menm, pou lè n bezwen achte an Chin, pou n ka swiv tout eksplikasyon sa yo, epi pou nou pa fè erè, ok? Sa se, sa trè enpòtan pou nou pa fè erè nan tout pwosesis ke mwen pral moutre nou la. Bon, ou bliye Amazon, bliye AliExpress, bliye Wish, bliye tout paj sa yo, ok? Paske paj sa yo se pa paj pou achte gwo stock, lè w wè moun gen moun k ap vann pil selilè, gen moun k ap vann yon pakèt perik, gen de moun ou wè li ouvè gwo, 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 m te ka di w gwo biznis li, l ap vann an stock, se pa sou paj sa yo l achte. Nou prale sou yon paj ki rele Alibaba, ok? Nou prale sou Alibaba. Gon lòt dènye bagay m ap di nou. Si w se yon moun ki bezwen pwodui pou achte, pou itilize, pou ou, pou sèvi, mwen gen yon videyo al sou chèn nan kote m moutre nou kijan pou n achte pwodui a ba pri sou AliExpress, ok? Sou AliExpress, ou ka achte pwodui, ou ka revann tou, men ou plis ka achte pwodui ou menm si w bezwen pwodui pou sèvi, ok? Nou prale sou paj ki rele Alibaba. Ok. M ap tou di nou, si se premye fwa n ap gad videyo m, abòne w sou chanèl lan, ok? Epi like videyo an, lese yon kòmantè. Ok, nou prale sou paj sa ki rele Alibaba. Kisa ki Alibaba? M ap eksplike nou byen. Paj Alibaba se yon paj, yon paj chinwa, ok? Paj sa li menm, li fèt pou gwo konpani k ap pwodui, k ap fabrike pwodui. Sa vle di, sou paj sa, konpani w ap jwenn yo, oubyen founisè w ap jwenn yo, se moun k ap, ki gen konpani yo k ap pwodui, k ap fabrike pwodui yo. Ok? Sa vle di, ou ka achte an stock, ou ka achte pa kontenè nan men yo. Ok? Kounye a la, m pral moutre nou pwosesis la. Kounye a la, nou sou paj Alibaba. Lè w ap gade, n ap avanse, prèske li parèt tankou yon paj nòmal, menm jan avèk, m te ka di w, tout lòt paj n ap gade. Ok, ou wè yon pakèt pwodui. Kounye a, sa pral depan de ou menm ki pwodui ou bezwen, paske sou paj lan w ap jwenn dè milyon, dè milyon de pwodui. Men, pa egzanp, gade machin, machin krèm, si w ta bezwen achte, ban m klike sou li. M jis bezwen wè l. Jis wè machin krèm sa yo, si w ta bezwen achte, y ap vann ou l. Bagay enprimant pou selilè, si w bezwen, y ap vann ou l tou. Ok. M pral ba nou yon pakèt enfòmasyon sou paj sa. N ap renmen videyo sa, ok? Ok. Kisa n ap bezwen? Kisa? Ban m gade, kisa Ayisyen renmen? Ayisyen renmen selilè. Ok, ban m, nou prale nan kenpòt kategori pwodui, ok? Machin fabrikasyon sèvis. Ou ka achte machin fabrikasyon sèvis. M pral gade m wè. Ou ka achte pyès. Ok. M pral gade, m pa wè ki pwodui m te ka. Ann ale lan, m kwè n ta ale lan elektwonik. Dezole, m pa wè kisa m ta pran. Tèlman gen pwodui. Ann al nan akseswa pito. Ok, nou pral nan akseswa. Ok. Jan w ap gade an, tout sa se akseswa. M bezwen jwenn yon bon pwodui. Ok, ann pran sou sandal sa. M panse ke sa ap yon bon pwodui pou m ka byen, byen, byen eksplike nou, pou m ka ba nou egzanp lan byen. Imajine w stil sandal sa. Ou bezwen rantre Ayiti, ou bezwen vann li. Men avan m kontinye, m gen yon bagay ki trè enpòtan pou m di nou. Abòne nou. Mèsi, e pa vre, e pa vre. Ok, sa m gen pou m di nou an se, mit sa e tire l nan tèt ou. Afè w ap di konsa, Chin fè move pwodui, Chin fè yon pakèt vye pwodui, jan nou di l lan Chin Talk. Non, se pa vre. Ban m di w. Chin se yon peyi ki fabrike anpil, anpil pwodui, ok? Sa vle di, mendèv yo an, li ba anpil, sa vle di, se sa k fè yo menm yo gen kapasite pou yo pwodui, e fabrike anpil pwodui. Si yon pwodui pa gen yon bon kalite, se pa paske li fabrike an Chin. Se paske konpani ki mande pou yo fabrike l lan, li, se kalite sa ke l mande pou l ka vini li menm pi ba pri. Men Chin gen kapasite pou l pwodui, pou l fabrike pwodui de kalite. Egzanp, Apple, ki bò Apple fèt? Apple fèt an Chin. Se Chin ki fè tout telefòn iPhone yo, yo voye l Etazini. Gon, m sonje, m kwè ane 2019 lan ki te pase, Trump t ap bay konpani Apple lan presyon pou yo pa fabrike pwodui, pa fabrike pwodui an Chin ankò. Ou konnen, bagay politik, men Apple pa pran nan presyon Donald Trump lan, ou konnen moun fou misye, dezole. Epi, sa fè m ri, ok. Kounye a la, sa vle di, tout iPhone yo kontinye ap pwodui an Chin. E si iPhone pa yon pwodui bon kalite? Wi, iPhone se yon pwodui ki bon kalite, sa vle di li fabrike an Chin. Kounye a, ou menm ki bezwen yon pwodui ki bon kalite, w ap pale a konpani an, w ap di l ou bezwen yon pwodui ki bon kalite, epi li menm l ap ba w yon pwodui ki bon kalite, men si yon pwodui ki pi bon kalite, ou gentan konnen w ap bay yon pri ki pi elve. Se pou sa ou wè yon pakèt konpani, yo pa bay yon pri ki elve epi yo di yo mèt ba yo kenpòt kalite, sa pa deranje yo, yo menm yo jis bezwen fè yon benefis pou yo vann yon pwodui a ba pri ki vann, donk pwodui Chin Talk. Ok, m konprann, mit sa, m kwè ke nou gentan retire l nan tèt nou, nou konprann kijan sa fonksyone. Bon, nou pral kontinye. Imajine w, sandal sa, ou wè l, ou renmen l. Ou di, waw, sandal sa se yon bèl sandal li ye, ou renmen l, epi ou ta renmen achte l pou vann Brezil, pou vann Chili, pou vann Kanada, pou vann Etazini, whatever. Epi, ou vin sou paj sa, ou wè sandal sa, ou di ou renmen l. Premyeman, gon bagay m ap di nou. Wè la make logo. Imajine ou bezwen kreye pwòp mak pa w. Imajine ou ta renmen kreye mak, kijan m te ka di sa? Ayiti, ok, jis yon egzanp m ba nou. Ou bezwen kreye pwòp mak ou di, sandal Ayiti. M pa wè ki egzanp m te ka ba nou, ok. Mak ou an rele sandal Ayiti. Epi, ou gen logo, ok. Ou fè yon dizaynè fè logo pou ou, sa vle di ou gen yon mak, ok. Ou konprann sa m vle di w lan? Ou bezwen kreye pwòp mak sandal pa w. Sa w fè kounya, ou voye logo sa bay konpani an, konpani an li menm, wè lanplasman sa yo, l ap met logo lan pou ou avèk non w. M pa konnen si w rele James, James, oubyen ou bezwen bay sandal ou an non James Z, James, James S, ou annik yo, y ap enprime l sou sandal lan pou ou. Wè plasman sa la, y ap make non w oubyen y ap mete logo an pou ou. Imajine w Nike li menm, li fabrike pwodui l lan an Chin, m panse sa tou. Y ap jis mete logo Nike an sou sandal lan, epi l ap fè yon bon sandal, sandal bon kalite. Pa egzanp, lè w ap gade sandal sa yo la, tout sa yo se logo ou menm ou ka fè yo mete l pou ou. Pa egzanp, si mwen menm bezwen yon sandal ki rele M ap travay, m ap jis kontakte konpani an, m voye logo an pou li oubyen m voye non an pou li, l ap jis ekri M ap travay sou sandal lan, nan plas kote ou wè logo sa. Pati sa, nou konprann li. E sa k fè m ap eksplike nou nan videyo sa byen dekwa pou nou ka konprann. Paske ou pa bezwen vwayaje an Chin pou kòmande gwo stòk, pou fè gwo konntenè. Se yon bagay ou ka fè depi sou òdinatè w, menm sou selilè w tou, si w gen pasyans. Paske bon, mwen m pa renmen travay avèk selilè m, m plis alèz sou òdinatè. Se sa k fè m ap eksplike nou Payzap, m ap eksplike nou tout pati yo, tout pati yo kijan tout fonksyone. E sa k fè menm ke videyo sa dire anpil tan, sa pa deranje m, m jis bezwen pou nou byen, byen, byen konprann. Se sa k fè m ap mande like, abòne nou, epi nou pa konnen, poze kesyon. Ok! Bon, nou fin a pati sa. Nou gentan deside sa nou bezwen fè. Nou di, ok, sandal sa nou bezwen. Ban m gade, m wè sa bèl. Ann pran sa. Ann pran blan sa. Ban m elimine kèk paj. Ok. Kite de paj sa yo. Bon, kounye a la, nou sou paj pwodui a. Kounye a la, nou pral gade pou nou wè, gen de konpani ki mande w yon Kounye a se depan de kantite ou pral bezwen pou achte a. Gen de konpani ki ka di w konsa, m asepte pou m vann ou minimòm 25. Oubyen m asepte pou m vann ou minimòm 50. Ou konprann? Sa vle di ou menm w ap achte pou w revann. Imajine w chak grenn pè sandal sa, se yon bèl sandal li ye, epi depi sou po sa m wè, se sa se yon pwodui kalite li ye. Nou ka pase pou n gade, wè la, la jan m te moutre w la, m di w logo ap la, sa se yon bèl sandal li ye. Imajine w bezwen fè pwòp mak ou, w ap jis bay Didi pou yo met logo an pou ou. Si w pa bezwen logo tou, y ap jis voye sandal lan pou ou konsa. Li p ap konsa non, men l ap sandal orijinal lan jan l ta dwe ye a. M panse ke nou konprann. Wè jan, wè sandal lan. Sa vle di, wè jan l parèt, wè li, tout sa yo. M wè sa se yon bèl sandal sa ye. Sandal sa, wè, chak pè an l vann, m kwè chak grenn sandal lan l vann ete 8 dola. Wè la, li vann 8 dola. M pral eksplike nou tout sa yo nèt, ok? Li vann 6 dola la, li vann 2 dola la. Wè li, ou ka achte pè sandal sa a 2 dola. Imajine w si w achte sandal sa, pè sandal sa a 2 dola, konbyen w ka vann li? Sa se yon sandal w ap vann fasilman 50 dola ameriken. Se yon sandal w ap vann fasilman 80 dola ameriken. Ok? Epi, bon, kounye a la, nou pral, kounye a la, dezyèm sa nou prale pou nou bezwen konnen ki minimòm y ap vann nou. Ok? Pou nou ka konnen ki kantite nou menm n ap ka achte. Minimòm yo menm yo vann, gade l la, yo mete l, minimòm lan se 50 yo vann. Se minimòm ou ka achte, se 50 pè sandal. Ok? Ban m mete yon lòt bagay la pou nou ka wè. Ok? Imajine w 8 dola 92. M ap fè yon ti kalkil rapid, men se... Dezole, m ap tchipe nan videyo a. Ok. Ah, fuck. N ap fè yon ti kalkil rapid. 8 dola 92, n ap fè l fwa 50. Konbyen l vin ou? Sa vle di si w ap achte 50 pè sandal, l ap vin ou, l ap vin ou 400 dola. Ou wè konbyen l ap vin ou? 446 dola. Ok? Imajine ou chak pè sandal ou vann yo a 70 dola n ap di. L ap vann 70 dola fasil oubyen m pa konnen. Ok? Ou gen 50 pè sandal. Ou gentan nan 3500 dola sou yon envestisman ki 400 konbyen dola. Ok? Bon, m panse ke kalkil sa m pa ta dwe fè yo non, m jis bezwen ba nou yon ti egzanp. Lè w wè, ou ka achte 50 pè sandal, ok? Ki minimòm. Apre sa, ou ka achte, si w vle tou, ou ka achte 299 pè sandal. Men poukisa yo mete l la konsa? 50 minimòm, epi la yo mete tou 299. Yo vle di w, si w ap achte pou 50 pè sandal, l ap koute w 8 dola e 92. Si w ap achte 299 pè sandal, l ap toujou koute w 8 dola 92. Men e si w achte 300? Si w achte 300, ou wè valè yo gentan retire sou li pou ou. Sa vle di si w di w ap achte 300, y ap bese pri an pou ou. 6 dola 24. Si w ap achte 1000, merd, 1000, n ap di, sa konbyen li ye? 19 000? Wè. Wè, wè. Bon, m pa bon nan chif. 19 999, l ap toujou vini w a, avèk 6 dola konbyen. E, si w ap achte 20 000, 20 000 wi, imajine w, ou di w ap achte, ok, ou bezwen achte 20 000 pè sandal, ou ta gen 40 000, bon, ou wè konbyen l koute w la? Li prèske koute w 3 dola. Imajine w si w ta gen 60 000 dola, ou di konsa w ap envesti l nan sandal sa a, paske se yon sandal, ki vann. Imajine w kòmanse pa 50, ou wè w vann li anpil. Epi ou wè gen yon pakèt kote k ap mande w stòk. Epi avèk pwòp logo pa w ankò, mak sandal ou kòmanse popilè, ou peye atis ap mete l. Epi w ap vann anpil. Apre sa w pase a 19 000 sandal, w achte 20 000. Chak grenn pè sandal yo ap vini w a 2 dola 94. Ou tande? 2 dola 94 chak pè sandal sa. Tandis ou ka vann chak grenn yo a 70 dola, 50 dola, ok. Bon, kounye a la, nou gentan fin, nou fini avèk pati kantite ou ka achte. Ok? Kantite ou ka achte. Minimòm e maxi, bon, pa gen maksimòm. Gen minimòm, minimòm lan se 50, ok? Epi m te gentan pale, ou ka met logo, ou ka fè tout sa, ok? Ki pati m pral pran la ankò? Bon, ou fin chwazi pwodwi w, ou konn ki minimòm ou bezwen achte, ou konn konbyen pri l ap vini w, tout enfòmasyon sa yo, nou gentan konnen yo. Kounye a la, ou gentan konnen w ap met logo oubyen si w pa p met logo, sa pa anyen. Kounye a la, nou vin pral pase nan yon stad ki rele w negosyasyon. Ok? Negosyasyon. Imajine w, kounye a la fò w negosye avèk founisè oubyen konpani sa, konpani an, nou ka di l konpani oubyen founisè. Kounye a, ou pral negosye avè l. Kisa w pral di yo kounye a? W ap ekri yo, anba la, gen yon kote pou ekri, ban m ale, m wè. Ok, men ni. Kontak. Ann ale nan kontak, ann ba l klik nan kontak, ok? Nan kontak. Kounye a w prale, w ap di yo konsa, bon, m bezwen achte tèl kantite, tèl kantite. Wè li, wè l make kantite an. W ap di, m bezwen achte tèl kantite, tèl kantite, tèl kantite. W ap di, men ki travo w fè, ou gen, ou nèg a di w, di w, bon, w ap antre nan biznis oubyen ou gentan gen yon biznis, whatever, ou di w sa w vle. Epi ou di ou bezwen tèl kantite. Men, sa se yon teknik m ap ba w. Lè w ap negosye avèk founisè sa yo, ou dwe mande l yon egzanplè. Ou dwe di konsa, ok. Ou fin negosye avè l de kantite ou bezwen. Ou ka di konsa, m ap achte 300. Ok, w ap achte 300 pè sandal k ap koute w, nou te di l, 300 pè sandal k ap koute w, ann mete l a 6 dola, ok. Fò, tande byen sa m ap di nou an, wi. 300 pè sandal k ap koute w 6 dola. N ap awondi l, nou di 6 dola. Ok, sa vle di 1800. Kalkil n ap fè, kalkil sa enpòtan, ok. 1800, nou prale. Ou di w ap achte 300 pè sandal, pa egzanp. Ok, ou gentan konnen l ap vini w 6 dola. Si w vle, ou ka di l etire yon ti bagay pou ou. Pa gen anyen ki pa negosyab, ok. Ou ka di l toujou etire yon ti bagay pou ou. Kounye a la, lè w fin, w ap voye mesaj lan, w ap di l konsa, ok, m ap achte tan, m ap achte tan, epi si w di, w ap di w pa bezwen met logo, oubyen tou si w vle met logo, w ap di wi, ou bezwen met logo sou sandal lan, epi ou bezwen yon egzanplè. Ok, egzanplè an li menm l ap fè w peye l yon pri nòmal. Ok, li ka di w konsa, ok, m ap voye, m ap livre yon egzanplè pou ou, grenn egzanplè an, grenn egzanplè a p ap koute w 6 dola, ou konprann? Paske se yon gran kantite yo vann. Si yo voye yon grenn pwodui pou ou, yo p ap janm vann, voye l pou 6 dola pou ou. Grenn egzanplè an, yo ka di w, ok, grenn egzanplè a l ap koute w 50 dola. Oubyen yo ka di w grenn egzanplè a l ap koute w 100 dola. Men tout sa ou menm ou bezwen avèk grenn egzanplè an, se pou w ka gen pwodui an, lè yo fin livre l pou ou, pou w ka gen pwodui an lan men w, ok. Sa vle di ou gen pwodui an lan men w pou w gade l. Pa egzanp, lè w ap voye egzanplè, ou voye l pa avyon e pa pa bato. Paske se pa yon gran kantite w ap achte. Ok, se yon grenn sèlman li ye. Si l koute w 100 dola, li ka vini w pa avyon, si l ap pran 5 jou pou l vini, oubyen maksimòm 5 jou, oubyen 2 jou, oubyen 3 jou. Lè w fin jwenn sandal lan, ou wè sandal lan nan men w, ou wè ke logo w mete an byen, byen mete, oubyen tou si se alonj w ap achte, ou pa lan logo, ou gentan konnen, oubyen tou si se sandal lan, ou pa bezwen met logo, jan w Whatever, ok. Ou wè se pwodui sa w bezwen an, ou wè se yon pwodui kalite, ou di w bezwen l, ok. Men, si gen yon modifikasyon, w ap ekri yo, w ap di yo ou bezwen tèl modifikasyon, ou bezwen tèl modifikasyon, ou bezwen tèl modifikasyon, epi y ap fè l pou ou. Apre sa, si w vle, ou ka pran yon lòt egzanplè, si w fè yo konfyans tou, ou ka kite l la. Ok, la nou pase, nou fini a pati pou mande yon egzanplè dekwa pou w ka gen pwodui an lan men w, pou wè si se yon bon pwodui kalite oubyen si se vrè pwodui konpayi a ap vann ou, di l ap vann ou an si se li menm. Ok? La, nou fini avèk pati sa. Nou gentan fin negosye avè l, nou di men tan konbyen nou bezwen, nou gentan konn ki sandal nou bezwen, oubyen nou gentan konn ki pwodui nou bezwen, nou gentan konn si n ap met logo, si n p ap met logo, nou gentan konn ki pri kantite n ap bezwen, ki kantite n ap bezwen ankò. Bon, m repete ba yo plizyè fwa, men pa grav. Bon, lè w fin nan stad sa kounye a, Konpayi an li menm, kounye a la, sa l pral fè, li pral kòmanse pwodiksyon an pou ou. Konbyen li pral kòmanse pou ou? Si se 300 w ap achte, l ap kòmanse pwodiksyon an pou ou. L ap di w, ou bezwen 300 pwodui, chak grenn yo ap vini w ak 6 dola, e sa vle di an tou, l ap vini w pou 1800 dola. Kounye a, sa ki pase kounye a? Avan konpayi an li menm, paske konpayi sa yo, yo pwodui, yo fabrike oubyen yo pwodui pa demand. Ou mande 300, y ap fabrike 300 pou ou. Sa vle di, e pa pou di yo genyen tout nan stòk la. Ok? Y ap fabrike 300 pou ou, jan w bezwen l nan, oubyen y ap fabrike l pou ou, m pa konnen. L ap koute w 1800. Men, pou yo kòmanse fabrike 300 pou ou, si w vle, ou ka bay 1800 dola. Si w vle tou, ou ka di non, non, ou p ap kouri bay 1800 dola paske pwodui an poko fèt. Ok? Men, kounye a, ou menm, lè w ap negosye, ou ka negosye antre 25 pousan oubyen 30 pousan. Sa vle di w ap bay 30 pousan sou kòb la. Ki jan l ye kounye a? 1800, men depi w ap negosye avè yo, se 30 pousan yo toujou mande. Ok? Se 30 pousan. Si ou menm ou vle, ou ka bay 50 pousan, ou ka bay 40 pousan. Ok, imajine w, yo mande w 30 pousan. Ah, sa e di pa vann. Ou dwe ba yo 540 dola. Imajine w kounye a la, ou di w konsa ou bezwen fè, ou gen 1800 dola, ou bezwen achte 300 sandal kon, ou bezwen achte, an al la, 300 sandal konsa. Jwè m ap fè a, konsa w ap fè tou. M te gentan pale nou ki mesaj pou n voye. Nou gentan jwenn pwodui an lan men nou, nou gentan wè se sa n bezwen. Kounye a la, n ap voye 540 dola ba yo. Ok? Kounye a la, y ap fabrike pwodui an. Sa, imajine w l pran yon semèn pou l fin fabrike oubyen l pran 2 semèn pou l fin fabrike. Lè yo fini l, y ap di w li fini, w ap voye rès kòb lan, ok? W ap voye rès kòb lan ki se, w ap voye rès kòb lan ki se, dezole, m ap fè kalkil lan pou nou. 1800, w ap voye rès kòb lan ki se 1260. Ok? Ba yo, epi yo menm, y ap livre w tout pwodui an. Ba ou. Sa vle di, l ap vini lan konte, l ap vini lan kontenè, epi ou menm, ou pral, si se Kanada ou ye, ou pral dèyè ladwàn, si se Ayiti ou ye, ou pral dèyè ladwàn, si se Brezil, Chili, whatever kote ou ye lan mond lan, ou pral, w ap jis al dèyè pwodui w. Nou fin avèk pati sa. Kounye a m pral pran yon pati ki rele sekirite. E si lè pwodui an vini, pwodui yo gen pwoblèm? Kisa w ka fè? Pou evite sa, gen yon pakèt konpani an Chin. Kisa yo fè yo menm? Yo, sa se yon mòd ajans li ye. Sa vle di, ou gentan gen pwodui an, ou bezwen tout sa, ou gentan konn tout sa w pou fè. Konpani sa yo, ou kontakte yo, Se kòmsi se yon ajans yo ye. M kwè yo touche antre 100 dola oubyen 300 dola lan men w. Sa depan de kantite an. Si w ap achte pou 300, si w ap achte 300 pwodui, konpani sa a ka mande w 100 dola. Konpani sekirite sa oubyen ajans sa, sa l ye li menm? Li menm se yon konpani enspeksyon. Ou di konpani an, oke, men tèl pwodui, men tèl pwodui, men tèl pwodui m ap achte. Epi ou di ou te gentan gen egzanplè an, men tèl bagay li ye, li bon, ou menm tou, ou fè konpani sa voye yon egzanplè ba yo tou, bay ajans enspeksyon an, epi, pa egzanp, ou ka mande yo 2 egzanplè, ou fè yo voye yonn bay konpani, m panse ke n konprann, ou voye yonn bay konpani ki pou enspekte l lan, epi yonn pou ou tou pou w ka wè l. Epi ou menm, ou pale avèk konpani enspeksyon an, epi ou voye l anndan konpani sa k ap fabrike sandal pou ou an. Li menm sa l al fè, l al fè yon enspeksyon pou l ka asire l pou ou ke pwodui ke ou bay fabrike pou ou an, se yon bon pwodui, bon kalite. Epi tou, lè w fin fè tout pwosesis m te di w lan, livrezon an pral fèt pou yo voye l lan peyi w pou ou, lan peyi w pou ou, konpani sa li menm ki se konpani enspeksyon an, l ap asire l ke pwodui an lan bon eta, epi si pwodui an vini lan yon bwat, ke bwat lan pa kraze, epi ke pwodui an li menm li byen anbale nan gwo bwat dekwa li menm l asire, l asire transpò an pou ou, l asire ke tout bagay yo byen, pwodui yo pa kase, pwodui yo pa gen pwodui ki mal fabrike, pa gen pwodui ki, bon, jan m di nou an, mal fabrike. Se sa konpani sa li menm li fè pou ou. Konbyen kòb li ka pran lanmen w? Antre 100 dola, 200 dola, 250 dola, sa depan, oubyen 300 dola, si w ap fè yon gwo volim tou, w ap achte yon gwo volim, sa depan. Sa vle di ou menm si w vle pran konpani enspeksyon sa ou ka pran l apa. Sa vle di se pa yon bagay obligasyon. An apre, lè w fin kòmanse achte nan konpani pa k ap fabrike sandal pou ou, ou vin gentan gen yon konfyans epi ou pa bezwen al peye lòt konpani enspeksyon pou yo fè enspeksyon pou ou, pou w ka asire ke pwodui w bon. M panse ke nou konprann. Nou fin avèk pati sa. Ok, m panse ke la nou gentan ankò gen anpil enfòmasyon pou kijan pou n achte an Chin. Jan nou wè la, se la pou n kontakte l. Ok? Se la pou n kontakte l. Tout enfòmasyon m ap ba nou la, m gen moun mwen konnen ki gen gwo biznis, ok, ki achte an Chin, mwen menm m ede yo tou kòmanse, epi se menm pwosesis lan, gen lòt moun tou m konnen pa mwen ki ede yo tou, se menm pwosesis lan yo toujou fè, ok. Kounye a la, sa m ta eksplike nou ankò, ok, m pral eksplike nou transpò an. Kijan transpò an ye kounye a li menm? Gen plizyè tip de transpò. Konpani ki fabrike l lan li menm, lè l fin anbale pwodui an, l mete l nan bwat, yo voye l nan konntenè li menm. Ou ka peye pou konpani sa li menm, li angaje l de transpò an. Sa vle di, ou di konpani sandal sa, m pa bezwen konn anyen. M ap peye w pou transpò a, m jous bezwen pou voye l nan tèl, nan tèl, nan tèl adrès. Sa vle di ou menm, ou pa bezwen al dedwane pwodui sa. Ok? Konsa tou, ou ka peye l pi piti pri tou. Tout sa li menm li gen pou l fè, se li angaje l, lè l fin fabrike sandal sa, pou l ale ladwàn, e pa lan peyi kote w ap viv lan non, a ladwàn an Chin li menm, pou l asire l ke pwodui an li menm l ale lan peyi destinasyon kote ou menm ou bezwen resevwa l la. Sa vle di gen 2 tip de transpò konpani sa li menm li ka angaje l pou ou. Men, si w vle l pi fasil, ou jis fè yon dil avè l, epi, ou jis fè yon dil avè l, jan m di w la, epi li menm li angaje l li menm pou l voye l nan adrès kote ou bezwen l nan, ou bezwen pwodui an. Sa vle di si w gen yon antrepo, e pa egzanp ou gen yon, w ap viv Ayiti, ou gen yon antrepo Dèlma, ou di voye l tèl adrès, tèl adrès nan antrepo Dèlma. Oubyen ou tou, ou pa gen antrepo, ou jis lakay ou, ou di l voye l nan tèl adrès, tèl adrès lakay mwen Chili. Oubyen Brezil, ou di voye l nan tèl, tèl adrès. Konpani sa li menm, l ap angaje li menm, l ap pran tout responsabilite li menm pou l fè pwodui an vin jwenn ou lan destinasyon kote ke ou menm ou mande pou pwodui sa. Ok! Men tout detay sa yo tou, gon pa, lè w ap negosye avèk yo, ou jis ale, si w pa pa, se anglè pou w pale avè yo, ou pa bezwen pale chinwa, ok? Jis ale pale anglè avè yo, si w pa pale anglè, ale gen tradiksyon, tradi, ale an Google, Google Translate, epi tradui, tradui anglè, ekri an fransè, si w pale fransè oubyen kreyòl, ekri yo, epi tradui l an anglè pou w ka negosye avèk konpani sa. Epi, se konsa, se konsa sa fèt, sa vle di pa gen anyen ki konplike, se jis ke fò w fè bagay yo byen, fò w, jan m eksplike nou an, m gentan ba nou yon pakèt tip k ap ede nou pran yon konpani, m te ka di w konpani enspeksyon, li bon anpil paske konpani enspeksyon sa li menm, li pa gen okenn rapò pou l wè ak konpani k ap fabrike an, sa vle di, si pwodui an pa yon pwodui bon kalite, l ap ba w yon rapò, l ap di w non pwodui an pa bon, oubyen si pwodui an mal fèt, l ap di w non pwodui an mal fèt, oubyen si pwodui an bon tou, l ap asire l ke pwodui an bon. Ok, kounye a, gon lòt bagay nou poko pale, kijan ou menm ou pral fè pou peye moun sa yo. Sa e pi gwo bagay m t ap bliye pou m moutre nou nan videyo sa. E yonn nan pi gwo bagay ki enpòtan. Kijan ou menm ou pral fè pou peye yo? Gen plizyè metòd de peyman. Ou ka voye pa Western Union, ou ka peye pa PayPal, ou ka fè virman bankè si w gen kat kont bank, ou ka fè virman bankè, dezole, virman bankè. Si ou gen yon kat de kredi tou, oubyen kat prepeye, bon, wè, kat prepeye oubyen kat de kredi, ou ka fè l. Sa vle di ou prèske gen tout metòd tranzaksyon an. Kounye a la ou menm, kijan ou menm, e si ou bezwen asire kòb ou an ou menm? Ok, ou di konsa, shit, m pa fin twò, twò konfye, gen konfyans nan bagay la, e lan moun sa yo, petèt yo ka vòlè kòb oubyen bagay. Si w vle, gon bagay ki rele Trade Assurance. Sa vle di, se paj ki rele Alibaba.com lan k ap pwoteje transfè an, tranzaksyon an. Sa vle di, lè w voye kòb lan, Alibaba li menm l ap kenbe l, li p ap bay, li p ap bay moun k ap fabrike l lan. Men kòb lan li menm, l ap an sispansyon. Ou konprann? L ap an atant, l ap la, li sispann la. Ok, si gon bagay ki pase mal, ap gon diskisyon k ap ouvè, k ap ouvè, ok. Konpayi an li menm, pwodui l ta dwe voye ba ou an, li pa voye l, oubyen pwodui l voye ba ou an, se pa pwodui sa w te mande l, pwodui an pa bon, epi w ap di Alibaba sa li menm, Alibaba li menm, kòb ou an l ap toujou kenbe l la. Li p ap bay ni lòt lan, li p ap ba ou l tou non, men kòb ou an, ou gentan konnen kòb ou an asire, li pa, kòb ou an pa pèdi. Ou gentan konprann? Kounye a la, nan diskisyon k ap gen an, si ou menm ou gentan, ou gen rezon epi pwodui ou te gentan mete an, ou wè, ou voye mesaj yo bay Alibaba, li wè prèv, pwodui ou te mande an se pa t pwodui sa, pwodui an pa bon, yo kase, ou fè foto, li menm, y ap ranbouse, y ap ranbouse w kòb ou, sa vle di, ou p ap pèdi kòb ou, ok? Sa vle di, men li menm la, li ba w tout eksplikasyon, ou menm al navige nan tout bagay sa yo, pou w ka li tout, pou w ka jwenn plis enfòmasyon, pou w ka plis konprann kijan sa fèt. Men, jan m di w lan, si ou menm ou di konsa, non, se pa anpil kòb, se jis pou 50 sandal m ap achte pou 8 dola, pou m ka eseye toujou. Menm mwen menm, si m t ap achte 50, m pa t ap gen pwoblèm, m pa t ap menm itilize yon trade assurance, m t ap fè l. Epi tou, pou w ka plis asire w tou, fò w gade, gen de enfòmasyon y ap ba ou la yo, ou ka gade konbyen tan vandè an genyen depi l ap vann, konbyen kantite li vann, tout la yo, gade yo, li yo, li tout sa yo nèt, ou konprann? Dekwa pou w ka familyarize w avèk, m te ka di w paj wèb lan, ok? Pou w ka gen plis enfòmasyon de fabrikan. Pa egzanp, wè la yo di w shipping, konbyen tan shipping nan pran? L ap pran antre 7 jou e 15 jou. Ou tande? Yo shipping Etazini, yon pakèt lòt peyi. Epi se la ou ka wè, ou ka wè, m te ka di w, stati, stati konpani sa li menm ki bay la. Pa egzanp, repons, li pran konbyen, 83 pousan repons, tranzaksyon ke l fè, ke l fè deja, nenpòt 7000 plis 60 plis, 7062 konbyen tranzaksyon, li fè nenpòt 62 konbyen tranzaksyon, ki tan pou livre prèske a 100 pousan, sa vle di ou gentan wè bon, konbyen tan li gen depi l ap vann, li gentan gen, li gen 1 an. Dezole, li gen 1 an depi l ap vann epi tout sa yo la, ou wè tout enfòmasyon sa yo la, li mete yo ba ou, ou wè li se gold, bagay sa yo. Jan m di w lan, se sa. Bon, gon lòt bagay m ap di nou, silvouplè, moun k ap rele m yo, m panse ke se yon mank de respè li ye, si m pa gen randevou avè w, pa rele m silvouplè, jous tekse m. Dezyèmman, ankenn moun pa ekri m pou di m konsa, eske mwen ka ede w chèche pwodui oubyen pou achte an Chin. Paske mwen pa travay, m fè videyo sa yo dekwa pou m ka ede nou, epi mwen pa la tou pou m ede nou atravè videyo, men mwen pa la pou m ede chak moun endividyèlman gratis. Si n ap peye m, m pa gen pwoblèm. Ok, m la pou m fè biznis, m sou entènèt la pou m fè biznis tou, se yon biznisman mwen ye. Si nou bezwen pou m ede nou kijan pou n achte pwodui pou n bay, n ap fè l. Sa si n vle wi, paske tout enfòmasyon sa yo m ba nou an, avèk lè n antre sou paj lan, tèt nou menm, gade, nou pa bezwen menm pou m ede nou. Nou gentan, nou konprann, m pale nou verite, nou pa bezwen pou m ede nou. Sa vle di m gentan ba nou tout enfòmasyon, tout pwosesis sa yo, menm mwen menm lè m ap achte tou, se sa m fè tou. Ok, sa vle di tout pwosesis sa yo, ou swiv mwen, m gentan ba nou tout bon konsèy yo, tout sa pou n swiv. Sa vle di nou pa bezwen èd mwen. Men si nou ta bezwen èd mwen, silvouplè pa panse ke mwen menm mwen la m pral ede nou gratis, mwen pa Pè Noël. Mwen fè videyo sa yo gratis, poukisa? Paske m gentan konnen videyo sa l ap ede anpil moun. Sa vle di videyo sa menm ke l ta pran m inèdtan pou m fè l, m fè l, men m gentan konnen l ap ede nenpòt 1000 moun, 500 moun, 800 moun. Men mwen pa ka ale pou m ede w. endividyèlman konsa, pou m pèdi tan m, pou m ede w konsa endividyèlman, dezole. Epi tou, silvouplè, silvouplè, avan nou rele m, tekse m, paske m pap pran apèl, epi depi yon moun ou rele m, san w pa tekse m, m ap bloke w. Ou konprann? Dezole, men se konsa sa mache. Epi tou, moun pa tekse m pou m fè bagay gratis pou nou, mwen pa Pè Nwèl, ok? Bon, m panse ke nan video sa m di tout, si w renmen video sa, pa bliye like video sa, li difisil pou jwenn yo, paske gon pakèt antreprenè k ap achte an Chin, yo p ap janm ba w konsèy sa yo. Yo p ap janm moutre w kijan yo fè, yo p ap janm bay. Paske gon pakèt antreprenè, bon, yo, moun yo fè w konnen tou, fò w vwayaje an Chin, dekwa pou w ka la, pou w ka jwenn achte, pou w ka bay. Non, ou pa bezwen vwayaje an Chin pou vwayaje, pou achte. Ou pa bezwen vwayaje an Chin pou jwenn bon kontak konpani k ap fabrike pou ou, pou jwenn bon kontak konpani. Pa egzanp, si w bezwen perik, w ap jis ekri perik la fo cheve, yo plen fo cheve. Yo plen fo cheve. Pa egzanp, m ap ba nou, m ap kouri ba nou egzanp pou medam yo ki bezwen, w ap jwenn fo cheve. Tou, menm jan m gentan moutre nou tout sa, si w bezwen achte fo cheve an gran kantite, se menm jan, paske moun k ap vann nou yo, Ayiti yo, moun k ap vann nou bagay sa yo oubyen ap revann nou pou fè biznis tou. Gen moun k ap vann nou pou revann tou. Se menm kote achte, achte an Chin, y achte an gran kantite, yo byen negosye avèk konpani sa, ou menm tou ka byen negosye tou avè yo. Epi yo revann Ayiti, yo revann Chili, yo revann Kanada. Epi, pa egzanp, gen, m te fè yon kòmand pou yon moun isit. Se menm pwosesis sa m te swiv, m te fè kòmand sa pou moun nan isit, epi moun nan gon bagay kwafi, epi li vann an gwo, an gran kantite. Nou konprann? Si n bezwen telefòn tou. Si n bezwen telefòn tou, konsa tou, moun ki bezwen achte telefòn an gran kantite yo, nou ka achte telefòn tou. Imajine w gade sa, telefòn sa, 32 dola. Ou ka byen negosye avè l, ou fè chak telefòn vini w a 25 dola, epi w achte yon gran kantite nan men l, an apre pou revann sa. Se de bon telefòn, ou peye jan m te moutre nou an, jan m te di nou an, ou fè yo ba w yonn, pou ka verifye, e si, eski, avan w achte yon gran kantite, ou fè yo voye yonn ba w, ou wè eski telefòn sa, li bon, l ap ka vann, w ap ka revann li, epi ou voye yon, epi lè ou peye yo 30 pousan lan kòb lan, yo fabrike yo pou ou, epi ou voye yon konpani al enspekte eski pa gen telefòn ki kraze, pa gen ki bagay, epi ou itilize Trade Assurance pou ka asire kòb ou an, epi lè livrezon fin fèt, tout bagay fèt, ou dakò avè l, epi ou di, bon, tout bagay that's it, Trade Assurance bay konpani an kòb lan, ou menm ou pran kòb ou, ou vann pwodwi w, tout moun kontan. Se konsa sa mache. M panse ke pa gen anyen pou m di ankò nan video sa. Pa bliye w abòne w silvouplè, like, epi sa k pi enpòtan, fò nou kòmante, fò nou kòmante, paske si nou pa kòmante, mwen m p ap wè kominote an bouje, epi jan de video sa yo, m p ap fè yo. Paske gen de video m ka plis fè toujou, gen de video k konn vin nan tèt mwen pou m fè, men si m wè nou pa tèlman sou sa, m ap jis pa fè yo, paske video sa yo, yo ka ede nou, se pa tout moun k ap pataje l, se pa tout moun, menm mwen menm m gen frè m, m gen lòt moun ki di m konsa, poukisa mwen pataje bagay sa yo an liy gratis konsa, poukisa m ap fè sa, bagay sa yo. Epi gen lòt antreprenè tou ki kòmanse ap gen ti rayisans, jan pou m fè yon chèn, pou m ap pataje tout bagay sa yo, y ap di non, fò pa fè sa, lè w ap bay, montre tout moun, tout moun pral vin kijan, konn kijan pou fè l, yo menm yo p ap ka vann. Dezole, dezole, m ap di moun sa yo fòk, paske sa pa gade m, ok, konesans lan li lib, li fèt pou tout moun. Tchaw!